Pèp ayisyen, ou gen de chwa. Desten w nan men w. Ou gen pou chwazi antre bandi epi dyaspora. E poukisa m di sa? Ou gen pou chwazi si se bandi ki ede w plis oubyen si se dyaspora ki ede w plis. Paske si bandi kontinye ap mete latwoublay nan popilasyon an, si bandi toujou ap simaye ensekirite nan popilasyon an, sa vle di dyaspora, moun ki deyò peyi a p ap ka antre nan peyi a. E m garanti nou, lè moun ki deyò peyi a antre nan peyi a, enben, ap gen plis aktivite ekonomik ki fèt nan peyi a, plis moun ap ka manje, e plis moun ap benefisye de yon bagay nan peyi a, lè moun ki aleksteryè peyi a antre nan peyi a. Kounye a la, kisa w vle, pèp la? Desten w nan men w. Kisa n ap fè? An nou sispann tann Leta retire nou nan sa n ye a. Paske se nou k met tèt nou nan sa n ye a. M vle klè sou sa, se nou k met tèt nou nan sa n ye a, nan moman n ap pale a la, se nou k met tèt nou nan sa n ye a la. Paske lè w kontinye ap bay oubyen ap angrese oubyen ap okipe yon koulèv anndan lakay ou, se prepare w ap prepare l pou l manje w. Chak fwa yon ti bandi, chak fwa yon ti vòlè, chak fwa yon ti asasen ap grandi nan zòn kote w ye, ou pa denonse l, ou pa elimine l, se ou menm ki koz peyi a rive nan sa l ye kounye a. An nou sispann tann Leta. Nan moman la pa gen tann Leta paske nou pa gen Leta. Pa gen tann Leta ankò. Kounye a an nou menm nou pran desten nou an men. An nou pran desten nou an men kounye a pou nou aji. Paske revolisyon n ap mande a, revolisyon chak jou n ap mande a, se pa Leta k pral, e pa yon revolisyon kraze brize pou n fè ankò. Paske nou fin pa konstate pwoblèm yo. Ilèvrè ke pwoblèm yo anpil, men nou fin pa konstate pwoblèm yo e nou gen solisyon yo. Pwoblèm Ayiti nan moman m ap pale avè w la la, se pwoblèm ensekirite. E si pèp la deside rezoud pwoblèm sa a, li p ap menm tann Leta pou l rezoud li. Bon, an palan de sa, pou jan nou di nou malfektè, poukisa nou pa kòmanse yon operasyon poudre bandi, poudre grenn bandi? Poudre bandi! Bon jan nou malfektè lè yon ti malere ap fè efò. Lè yon ti malere ap fè efò pou l avanse, jan nou malfektè pou n detwi lavi l. Poukisa nou pa menm nou pa itilize menm malfektè, menm pouvwa malfektè sa la pou n kòmanse pa yon operasyon poudre grenn bandi. Kòmanse fè yo grate grenn yo la. Hein? Sa vle di malfektè nou, malfektè nou, nivo malfektè nou an pè zam? Sa vle di, èske santi n santi n byen nan sa n ap viv la la? Gen anpil kesyon pou n poze, èske n santi n byen nan sa n ap viv la la? Oubyen se reziye n reziye nou paske nou bon sou sa. Rezinyasyon an nou bon sou li. Paske si rezinyasyon an nou pa t bon sou li, nou pa t ap rive nan nivo ke n rive la. Nou renmen reziye nou twòp. Paske la, mesye, nou pa kapab ankò. Ok? Se E se yon sèl solisyon n gen la, se pèp la leve kanpe. Pa leve kanpe anfas Leta, nou pa gen Leta. Se pran desten n an men, eben bay peyi a sekirite. Paske kit li te 400 mawozo, kit li te whatever sa l te ye a, pèp la plis. Ebyen si chak jou n ap kriye, nèg yo ap plede tiye pitit nou, nèg yo ap plede se menm ti pitit sòyèt la, nèg la fin depanse pil kòb bagay men met moun lekòl, met pitit li lekòl, fè l fè fakilte, epi lè pitit la te ka, kòmsi m ta di w vin ede paran l ki t ap plede redi pou li a, nou elimine l. Epi menm bandi sa yo, y ap pale w de revolisyon, y ap fè revolisyon. Revolisyon kisa? O se leta, se leta, se leta ki mete yo nan pozisyon. Ki leta mete w nan pozisyon? Ki pozisyon leta mete w la? Ou met tèt ou nan pozisyon? E nou k met tèt nou nan pozisyon n ye a. Paske yon pakèt ti kokorat pye blanch epi nèg anlè ap itilize yo, ba yo zam, ba yo kòb, ba yo tout bagay, epi pou y ap mete, pou y ap twouble yon popilasyon konsa. Enben popilasyon pou k pran desten l an men. M panse la a mesye fò n di sètase. La a n pa kapab ankò. La a n rive nan dènye bout la, la a nou rive ladan l, se pèp la pou k pran desten l an men. Men se fò ti malere, fò ti malere k ap fè efò yo, fò yo sispann viktim. Fò inosan yo sispann viktim. Paske chak fwa nèg sa yo sòti, bandi sa yo sòti, nèg ti ki rele bandi sa yo sòti, se de twa pitit malere ki mouri. Ok? Ou gen lenpresyon yo di w, lè y ap pale de Kwadèboukè, se yon lòt pati, se yon lòt peyi. Lè y ap pale de Kwadèmisyon an, se yon lòt peyi. Kounye a Matisan se yon lòt peyi. Ou gen enpresyon chak kote nan peyi a la, yo divize l nan yon peyi. Paske lè nèg yo ap tiye, fò w ta di se pa Ayisyen y ap tiye a, se yon lòt nasyon y ap tiye. Li pa posib, mesye. Li pa posib pou n kontinye ap fè yon bagay, pou n kontinye nan yon peyi konsa, mesye. Li pa posib. Li pa posib, mesye. Fò nou pran konsyans. Li lè pou nou pran konsyans kounye a. Si peyi a pa kapab ankò, pitit malere ap sispann, fò pitit malere sispann mouri, mesye. Ok? Fò pitit malere sispann soufri, sispann mouri anba bal nou, mesye. E son sèl solisyon n rete la a, wi. Paske nou fin wè ke nou pa gen leta, leta p ap fè anyen pou nou. Son sèl solisyon n rete, se pran desten n an men, pèp, popilasyon an pran desten w an men, epi bay tèt ou, bay tèt ou jistis. Nou pa ka kouve ze sa a toujou, nou pa ka kouve l toujou. Finalman nou wè ze a gate, nou pa ka kouve l toujou. Ze a pratikman gate, li pa gen anyen ladan l ankò la a. Ze sa p ap fè pitit, ze sa p ap fè ti poul non, li p ap fè ti poul, li gentan gate nan men nou. Sa vle kounye a se jete ze a, kraze l, jete l. Paske nou pa gen leta. E fòk nou kòmanse konprann ke nou pa gen leta. Fòk nou kòmanse konprann ke nou pa gen leta. Fòk nou pran desten nou an men. Se mwen menm, sa m ap konstate nan peyi sa a, se ke nou pa mal pou abitye. Ou konprann? Nou pa mal pou abitye. Kòmsi yo tiye yon prezidan, e nou gentan abitye a sa. E pitit sòyèt ap mouri, bon, nou abitye a lanmò. Kòmsi m ta di w se malere ki met peyi a nan sa l ye a la. Bon, ilèvrè ke nou pou bokou nan sa k rive a, paske nou tolere moun twòp, nou tèlman tolere bandi. Se nou menm ki responsab sa k ap rive kounye a la a, paske nou tèlman tolere bandi, se sa k ap rive la. Men tou, e nan tolere n tolere bandi a la a, nou wè bandi a pa fè anyen pou nou. Paske sa k vin rive, se paske depi nou youn manje, nou pa bezwen konnen si lòt la manje a si lòt la pa manje. Se sa k ap rive nou la a wi. Paske si nou youn te veye sou lòt, si nou youn te kòmsi te panse avèk lavi yon lòt, sa k ap rive a la a, l pa t ap rive lwen konsa. Ok? E chak fwa yon ti bandi vle pou l, chak zòn vle kale yon ti bandi, ebyen ti bandi sa n flanke l deyò oubyen n fè sa n gen pou n fè avè l, epi l pa t ap rive nan sa l rive la a kounye a. Se paske nou twò toleran, nou twò ti sousou, nou twò ti visye, se sa k rive la a ki fè bagay sa rive la a kounye a. Paske m panse tolerans sa a rive twò lwen kounye a. Ebyen, men rezilta tolerans sa a bay. Ok? Se rezilta sa a tolerans sa a bay. M panse ke kounye a la a, e fò nou di sètase. La a, fò nou di sètase. Paske si n pa deside pran desten nou an men kounye a, ebyen nou p ap janm pran l. N ap viv nan yon peyi la a san gouvènman, san otorite, san anyen. E di nou lage la a, nan je lemond, anba je lemond la nou lage la a, n ap fè kaka. Se klè wi. N ap fè tout betiz nan je lemond. Yo fèk kare pran nou pou anyen, y ap pran nou pou kòmsi n pa anyen. N ap jistifye ke nou pa anyen la. Fò nou klè. Se jistifikasyon ke nou pa anyen n ap pwouve la, n ap pwouve lemond la. E m panse, e si nou rete konsa, si nou rete konsa, e bagay yo grav wi. Ahan. Pita pi tris, bagay yo grav wi.